A midi sa, Papa, m mande w pou gras ou jayi sou moun yo. Ou ki se Père de gloire. Ou menm ki ka jere tout bagay, Senyè. Kontwòl peyi a nan men w. Fè moun yo viv an pè, viv an frè. Tou wi, pou m achte rad pou Keisha pase desanm nan wi. M konn misye ka pran kòb la l al bay fanm li ladann wi. Ah mesye, e pa pou, e pou m achte bagay met nan kay la li voye kòb la. M pa ka al pran l pou m al bay Len sa m Ah m konn yon nèg konsa wi. Maryaj la wi, maryaj la, ou pral nan maryaj la tou? Oh, la nou tout Kouman m fè pa prale a? Oh, ou konn si m prale. Sa gen la mesye? Oh, sa misye gen la? Sa l gen la? Talè. Piga, e pa wòl maryaj la non. Talè mesye, ban m rele pastè a. Ti telefòn nan ap vibre. Ki malandren sa? Oh. Wi alo. Gen pwoblèm? Enben rive jwenn mwen lakay la non konnya. Paske m gon priyè m ap fè la. Enben oke. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi pou benediksyon ou voye sou nou Senyè. Mèsi wi papa. M al tann frè a derazine nan baryè. Wi. E nou, e nou pase nou. E nou, e nou. Oh. Sa gen la fidèl mwen yo. Maladi a pa bon, li pa bon, li pa bon. Mete men w kanpe la mwen. Mete men, e li k ap bay pwoblèm nan? Wi. Enben ok. Mete kanpe, mete kanpe. Kote w soti? Kote w soti? Kòman? Mwen voye m vin deyò. Dèyè m? Demon sa vin pou nou. Avanse. Kote w soti? Mwen voye m vin deyò. Epe! Epe! Mete men w kanpe, mete men w kanpe. Mete men w kanpe mesye. Gen fòs wi pas. Gen fòs. Demon pa gen fòs ankò isi a. Epe! Menm linèt mwen pa ka gen tan pou fè. Ba lakay mwen. W al lakay ou? Ba lakay mwen. Men se twòp bagay. Ba lakay mwen. Mesye twòp. Oh, pa!